Jodi a ankò, plizyè dizèn depòte te rive nan ayewopò Tousen Louvèti, Pòtoprens. Jan sa te toujou konn ye, ekip RTA te sou tèren an pou transmèt evènman an an dirèk sou paj Facebook li a pou tout sipòtè li yo. Pou jodi vandredi 22 oktòb la, te gen 2 vòl. Nan vòl ki te soti nan peyi Etazini, te genyen 116 moun ki repati an 54 fi ak 62 gason, epi vòl ki te soti Meksik la te genyen 113 moun. Jan ONM konn toujou fè sa trè byen, depòte yo te byen akeyi. Nan yon premye tan, yo te fè tès kovid 19 la pou yo, yo ba yo manje, yo resevwa zafè yo. Answit, yo te pase anba tant OIM nan pou yo te resevwa papye yo. Viviana Alexis, jounalis repòtè depi ayewopò Tousen Louvèti, Pòtoprens, Ayiti. Toujou sonje abòne ak chanèl YouTube nou an, klike sou ikon anba adwat ekran an pou ka toujou rete enfòme ak RTA. Mèsi anpil!